chache konnen tout pwogram ki egziste pou nou kapab ede zanmi nou, fanmi nou ayisyen a jwenn opòtinite. Mwen vle fè w konnen ke se pa sèlman Lèzetazini ki gen pwogram sa a oubyen pwogram konsa deyò a la, gen lòt peyi tou. Ebyen, yonn nan peyi ki deside pou l mete yon pwogram konsa sou pye, ebyen, se Larisi. Vladimir Putin, medam e mesye, apèn lanse yon pwogram tou, kote ke yo pral pèmèt nenpòt moun ki ta vle antre nan Larisi, yo ouvè pòt la pou ou menm tou. Ban m eseye eksplike n diferans lan. Ozetazini, pwogram Joe Biden nan se sèlman pou 2 zan ke li ye. Kote ke li pa yon bagay pèmanan. Ou vini pou 2 zan, ou kapab travay, ou pral lekòl, men pa gen moun ki konnen kisa k pral fèt apre 2 zan sa a. Li pa yon pwogram ki kapab rann ou vin sitwayen. Non, se pa konsa ke li ye. Li se yon pwogram tanporè. 2 zan, e apre 2 zan nou pa konnen kisa ke yo pral fè, èske yo pral ogmante li, oubyen yo pral ba w lòt fason pou w rete, oubyen yo pral mande w pou kite. Donk, fò nou konnen se konsa ke li ye, se sèlman 2 zan. Sa vle di, se pou nou chache konnen osi lòt peyi, ki bagay ke yo ofri petèt ki ka pi bon pase sa US ofri a. Mwen menm, pèsonèlman, se la ke m ap viv, donk, mwen ap pale ak nou, m ap ban nou enfòmasyon yo, e m vle ban nou enfòmasyon jan ke yo ye a. Paske se US ki fè l la, pa vle di ke l bon pou sa. Sèlman 2 zan, nou pa konnen. Men kanmenm, yo ba w 2 zan pou w antre, san kondisyon, ou sèlman bezwen yon moun ki kapab sponsor w, si moun nan gen yon ti kòb, li kapab fè w antre, ebyen, w ap antre. Lè w vini, ou pral travay, ou pral lekòl, ou pral fè etid ou si w kapab, e pa gen pwoblèm. Men apre 2 zan, pwogram sa li menm, li kapab pran fen. Vladimir Putin li menm, li ofri yon pwogram kote ke l bay full citizenship. Èske n tande, medam e mesye? Full citizenship. Sa vle di ke se pa tanporè oubyen pwogram pou 2 zan, non. Yo ba w dwa pou w rete nan peyi a, w ap vin yon Ris, avèk paspò ris, sitwayènte.